Madam, mesye, bonjou, bonswa. Se edisyon Chita Tande Nouvèl sa ki antre lakay ou. Mwen se Mèt Enfo. Kèlkeswa kote w branche, nou di w byenvini sou kanal enfòmasyon san fòs kote a. Se toujou yon veritab plezi pou nou, zanmi telespektatè, zanmi entènot, pou n prezante w edisyon nouvèl pa w la. Ankèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse la sanble ap pran gwo pataswèl seryezman. Donk, endividi yo pa rive idantifye kase biwo jij enstriksyon Garry Orélien k ap enstwi dosye Jovenel Moïse la mèkredi nan lannwit mèkredi pou louvri jedi 28 oktòb 2021 an. Mèt Bernard Sainvil, ki se dwayen tribinal premyè enstans Pòtoprens lan, ap pote presizyon sou dosye sila a. Gouvènman ameriken an anonse, donk, nan vwa pòtpawòl li, ebyen, l ap pote konkou bay Leta ayisyen pou l kapab distribiye gaz la bay nan ponp yo nan Pòtoprens avèk nan pwovens akòz gang ame yo ki bloke, donk, wout pou ale ak pou soti nan tèminal petwolye yo. Leta ayisyen ap pase pèp ayisyen an nan tenten lè l deklare genyen gaz nan tèminal petwolye Vare a. Donk, daprè Youri Latortue, Vare pa genyen kapasite pou l kenbe gaz pou plis pase 2 jou e Leta ayisyen konn sa trè byen akoz konpayi ki founi Vare gaz la pa gen kapasite pou l stoke anpil gaz. Daprè Youri Latortue. Gwo kout filè lapolis nan Lagonav kote PNH la, ajan gadkòt ki te ansanm avèk gadkòt ameriken nan yon operasyon arete 3 jamayiken avèk 635,5 kilo marijuana. Zanmi telespektatè, zanmi entènot, se toujou yon veritab plezi pou nou rejwenn ou pou nou prezante w edisyon nouvèl sa nou prepare pou ou. Jan nou anonse w li, ankèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse la sanble ap pran kou seryezman. Donk, moun yo pa rive idantifye kase nan lannwit mèkredi pou louvri jedi 28 oktòb 2021 an, biwo jij enstriksyon Garry Orélien k ap travay sou dosye asasina defen prezidan Jovenel Moïse la. Donk, endividi yo kase tou grèf prensipal tribinal, dizon tribinal la avèk biwo grefye an chèf la. Donk, se jij tribinal seksyon sid ki te drese pwosè vèbal konsta yo. Dwayen tribinal premyè enstans Pòtoprens lan, Mèt Bernard Sainvil, ebyen li menm, li ap pote presizyon sou dosye sila a, nou envite w swiv deklarasyon li. Fòk mwen di nou maten an, lè m te rive la, avan menm ke m te antre nan tribinal la, okton tribinal la ki se Jean Robert, li di mwen, apati de verifikasyon de woutin ke l fè chak jou, paske chak jou, avan yo pèmèt ke gran piblik la genyen aksè a tribinal la, yo toujou fon verifikasyon de woutin, gade tout pòt kabinè denstriksyon yo si yo nòmal, tout pòt ki bay aksè a diferan sèvis yo. Li di m lè l t al verifye maten an, li wè pòt ki bay aksè a koulwa ki mennen nan biwo jij Orélien avèk kou dapèl la, li te defonse. Li di mwen lè l ale, l wè pòt biwo jij denstriksyon Garry Orélien, li defonse. Lè l ale, li wè pòt grèf prensipal tribinal la, li gen efraksyon ladan li, sa vle di seri l ap kraze. Aprè, fòk mwen di nou grefye Benchy Fontus, ki se grefye ki responsab kabinè denstriksyon, grèf kabinè denstriksyon an, li di m lè l antre anndan biwo a, li wè te genyen dè tras defraksyon o nivo yon kòfrefò ki genyen. Men fòk mwen di w nou, a premyè vi, nou kapab di pa gen gwo pwoblèm vrèman, a premyè vi, men nou poko fè yon envantè detaye pou nou ta ka genyen yon ide de dega ke kanbriyolaj sa ta okazyone. Se domaj, nou fè efò pou nou ouvri kòfrefò tife ki nan biwo jij Garry Orélien an, nou pa ka ouvri l. Nou pa konnen si l te ouvri, men nou pa kapab. Tout efò nou fè pou nou ouvri l, nou pa kapab ouvri l. N ap fè apèl a teknisyen pou ta ouvri l pou nou. E fòk nou pwofite de espas sa pou n felisite jij Garry Orélien, ki toujou, depi lè l ap kòmanse trete dosye a, l toujou pran dè dispozisyon espesyal pou l sekirize tout pwosèvèbo ke li drese nan kad ankèt sa. E fòk mwen di nou, selon rapò ke grefye Benchy Fontus ban mwen, apati de konsta nou sot fè la, aparaman l pa manke anyen. Sa vle di kòfrefò ke li gen dè tras de enfraksyon ladann nan, li te gen yon dosye ladann, li jwenn dosye a. Aprè sa, te genyen 2 objè ki reprezante kò di deli yo la. Bon, te gen yon dosye sansib ki te nan kòfrefò sa vre wi, gen kèlke jou de sla, men l te deplase l, li te bay grefye an chèf li a pou yon nouvèl dezinyasyon. Tankou m di nou, aparaman, nou pa wè bagay ki manke, se yon evalyasyon k ap pèmèt nou di si genyen k manke ou pa nan biwo jij Garry Orélien. Pou grèf kabinè denstriksyon an, mesye Benchy Fontus di m tout bagay nòmal, li pa wè anyen ki manke nan grèf la. Nan grèf prensipal la, biwo ki bay aksè a grèf prensipal la, li genyen dè tras de enfraksyon, se wi la nou wè li kraze. Lè n antre nan biwo grefye Tassy a, Mozart Tassy, grefye an chèf tribinal la, byen ke l gon estrikti dijikòd ladan l, nou wè yo kraze l. Sa vle di yo antre anndan biwo a, nou wè gen dè objè, dè dosye epapiye. Men kounye a se grefye Tassy ki pral fè yon envantè pou nou, pou l ta di nou kisa l wè ki manke. Men tankou m di nou, jij Garry Orélien, erezman, li toujou pran dispozisyon pou l sekirize tout pwosèvèbo ke l drese nan kad travay li, e pou m pa di dosye a ke l ap trete, dosye sansib ke l ap trete nan moman an. Se sa mwen ka di nou. N ap fè yon envantè detaye nan jou k ap vini yo pou n wè si gen bagay ki manke pou n di kisa yo ye. Nou te wè jij de pè a fè konsta, èske ou ka di nou kisa konsta? Bon, jij de pè a fè konsta materyèl, sa w wè m di w yo la. Bon, konsta li toujou gen 2 faz. Konsta gen yon faz objektiv, sa vle di konsta materyèl la jij la fè l di men sa l wè. Li wè enfraksyon nan nivo biwo jij la, nan pòt prensipal la gen youn nan seri yo ki anpòte. Nan kòfrefò la, antife a, li wè gen yon defòmasyon, men tout efò ke nou fè pou nou ouvri kòfrefò la, nou pa kapab ouvri l. Sa ta sipoze l pa ouvri, men nou poko ka di sa. Fòk se teknisyen pou n fè apèl a li menm pou ouvri l, pou n wè. Men, nou antrevwa 2 dosye anndan kòfrefò la, men gen yon lòt konpatiman nou pa t ka wè sa k ladan l. Men tankou m di nou, jij la tou l toujou pran prekosyon pou l sekirize lè pwosèvèbo ke l drese e pou l sekirize yon bon pati nan dosye sansib ke l ap trete nan moman sa. Lòt enfòmasyon, toujou kesyon ensekirite avèk peniri karbiran nan peyi Dayiti. Peyi Etazini, atravè pòt pawòl li, dizon pòt pawòl Mezon Blanch lan, Jen Psaki, li anonse mèkredi 27 oktòb 2021 an, Lèzetazini dispoze pou yo ede Polis Nasyonal Dayiti a nan livrezon karbiran akòz ame, dizon gang ame yo, yo anpeche Leta ayisyen antre soti nan sit kote li stoke pwodui karbiran yo. Donk se nan moman Jen Psaki, li menm pòt pawòl Mezon Blanch lan, li te nan yon konferans de près, donk li deklare Lèzetazini nan sousi sekirite, li konte akonpaye Polis Nasyonal Dayiti a pou fè gaz rive nan ponp yo nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan avèk nan vil pwovens yo. Jen Psaki, donk, li menm li te abòde plizyè lòt dosye nan kad konferans de près sa a, tankou dosye imigrasyon ayisyen yo avèk 17 otaj ameriken yo. Donk nou envite w swiv yon repòtaj kòlèg nou yo Lavwadlamerik nan vwa konsè nou Sandra Lemaire. Pòtpawòl La Mezon Blanch di jounalis yo jodi a Etazini ap ede Ayiti jere livrezon petwòl la. Li di sou kesyon rate gaz la, n ap travay sou sa e nou konsantre sou fason ke nou kapab apiye Polis Nasyonal Ayisyèn nan nan jefò ke l ap fè pou li sekirize yon pasaj pou pèmèt livrezon petwòl la fèt. Se yon defi paske byen antandi ou konnen genyen kèk zòn nan peyi Dayiti kote li pa fasil pou rive e lè ou ajoute menas ensekirite a, se yon tèt chaje. Men wout transpò sa yo ke n ap sekirize gen kòm objektif pou pèmèt petwòl rive nan kominote ki bezwen l. Madan Psaki pale tou de sitiyasyon misyonè ameriken gang kenbe epi migran Etazini kontinye depòte. I think it's important for people to remember, one, we are doing everything we can to. Li di se enpòtan pou moun sonje ke n ap fè tout sa ke nou kapab pou sove misyonè sa yo ki se sitwayen ameriken. FBI nan peyi a, nou gen lòt responsab ki nan peyi a pou ede nou. Anbasad Etazini nan Pòtoprens ap jere efò sa a. Yo se sitwayen ameriken. Nou te lanse apèl bay Ameriken pou yo pa vwayaje ann Ayiti depi mwa dout la. Nou fè sa plizyè fwa. Yon lòt kote, gen plizyè defi ki poze pou Ayisyen k ap tounen Ayiti, moun nou depòte yo. Se Depatman Deta ki pran desizyon sa yo an kolaborasyon avèk Depatman Sekirite Nasyonal. Se yo menm ki detèmine ke kondisyon an ann Ayiti pwopis pou migran yo tounen nan peyi yo. Yo kontinye fè evalyasyon tout tan, donk fòk moun konprann ke sitiyasyon sitwayen ameriken ki ann Ayiti ak menas ki poze pou sekirite yo diferan ak sa migran yo ap konfwonte. Facing the U.S. citizens, which we have warned before is a threat of kidnapping for ransom and of great concern to us. Toujou dosye ensekirite, Leta ayisyen ap pase pèp ayisyen an nan tenten lè l deklare tèminal petwolye Vare a genyen gaz, alòske Leta ayisyen konnen trè byen Vare pa genyen kapasite rezèv pou l estoke plis pase 2 jou kantite gaz li kapab kenbe. Akòz konpayi ki founi gaz nan, dizon ki founi Vare gaz yo, enben pa gen kapasite pou l stoke yon gwo kantite gaz, daprè donk presizyon Youri Latortue ki deplore le fèt ke bandi ame fè Leta ayisyen kouri pandan 2 okazyon, donk 17 oktòb nan mwens pase 15 jou, 17 oktòb avèk 27 oktòb pase a. Donk sa montre Leta ayisyen pa genyen kapasite pou l rezoud pwoblèm ensekirite nan peyi a avèk jere kesyon gaz la, paske se Leta menm ki ap bay bandi yo lajan, daprè Youri Latortue, e ki nan sitirans ak yo. Nou envite w swiv deklarasyon Youri Latortue. Yo di Varreux fèmen, men Varreux pa t gen plis ke 2 jou non apwovizyònman ladan l. Pa t gen gaz ladan l. Menm lè yo di gen bato k ap vini la a, bato a vini, li pa pote kantite ke yo di a. Poukisa? Paske BMBAP pase kontra a yon fim jamayikèn yo rele West Indies Petroleum. Fim sa a, li pa gen kapasite, e chak kou l ap pote gaz, se 50 mil baril, 75 mil. Donk Leta ap pase l nan tenten tou, paske Leta konnen kòmann sa yo. An tan nòmal, se kòmann ki la pou de twa jou. Lè pa genyen menm, kòmann sa yo, yo p ap vo menm pou yon jou. Paske nèg ki pral fè gaz la, l ap pran tou pou l kenbe pou demen, paske l konnen gen dwa pa genyen. Donk sa vle di ke genyen yon kesyon ensekirite ki melanje a yon kesyon de movèz jesyon de gaz e de gang k ap bloke gaz la, ki fè ke peyi a retwouve l nan sitiyasyon ekstrèmman difisil. Kòman gouvènman an reyaji nan tou sa? Gouvènman an, yo chanje chèf polis. Mwen te toujou di ke chanje lidèchip lapolis la, se poko premye pwen an sa. Gen plizyè bagay ki dwe fèt avan nou rive nan chanjman de lidèchip la. Premye bagay ki dwe fèt, Leta sa a, li dwe koupe fache avèk bandi. Men e pa sa nou wè. Nou wè yon Leta 17 oktòb y ap di ki bay kòb. Nou wè yon Leta nou tande ki pral negosye pou yo debloke gaz. Se Leta sa ke nou genyen. Tout Leta k ap negosye avèk bandi, se yon Leta k ap afebli lapolis. Chèf polis la, kèlkeswa kapasite pèsonèl li ta ka genyen, li pa ka rezoud kesyon sa. Paske fò ke Leta a deside li koupe fache avèk bandi, 1. Dezyèmman, fò ke Leta a gen yon plan de sekirite. Ou pa ka jodi a pral atake yon pwoblèm osi grav, w ap atake l an amatè, ou pa gen plan. Se twazyèm etap la ki chanje lidèchip lapolis. Sa nou wè gouvènman an fè, li kòmanse pa chanje lidèchip. Men, li kenbe lòt bagay yo menm jan. Li pa vle adopte yon plan, paske li pa vle rezoud pwoblèm nan vrèman. E an menm tan, li pa vle koupe fache avèk bandi yo. Kisa ki rive depi lè yo chanje chèf polis la? N ap wè tout operasyon ki fèt, nou tande SWAT team desann, bri desann anba a. Ebyen, operasyon yo, se al eseye chèche fè yon ti wout pou ke w ka rive nan Varreux. E pa konsa pou operasyon yo fèt, e pa fè yon wout pou ta rive nan Varreux. E menm lè yo fè wout rive nan Varreux a, sa k rive? Vis prezidan CSPN nan ki se minis jistis la, mesye Quitel. Manm CSPN nan ki se ankò minis enteryè a, mesye Quitel. Li desann anba a, depi yo tande l anba a, ebyen se katouch. Se bon pye l ki sove l wi. Se bon pye l. Sa vle di ke an 2 fwa nan 15 dènye jou yo, bandi yo fè 2 otorite kouri. Premye a se premye minis la nan 17 oktòb. Dezyèm lan ki se premye, ki se prezidan CSPN. Dezyèm lan se minis jistis AI a ki se Lis Quitel lòt jou la. Gwo kout filè lapolis nan Lagonav, Polis Nasyonal Dayiti a arete nan kad yon operasyon li mennen gadkòt ayisyèn avèk gadkòt ameriken yo arete donk 3 jamayiken epi sezi 635.5 kilogram mariwana mèkredi 27 oktòb pase a. Donk se ajan gadkòt, jan nou diw li, ameriken ak gadkòt ayisyen ki pwosede ak arestasyon 3 jamayiken sa yo. Donk endividi sa yo, yo te transfere yo nan biwo lit kont trafik stipefyan, BLTS, daprè yon tweet biwo kominikasyon polis nasyonal Dayiti a li menm li pibliye. Moun yo arete yo se Williams Canute Wesley, donk genyen Walters Garfield Donavan epi Williams Elian. Donk operasyon sa a te mennen ansanm avèk gadkòt peyi Lèzetazini. Donk se jij de pè komin Kafou ki li menm te donk fè drese konsta pwosè vèbal operasyon sila. Lòt enfòmasyon, gwoup Facebook ki genyen ladan l plizyè rezo sosyo anonse donk jounen jedi 28 oktòb 2021 an l ap chanje non l byento. Meta se nouvo non Facebook pral pote. Donk se patwon Facebook la Mark Zuckerberg ki anonse nouvèl sa jounen jedi 28 dawout 28 oktòb padon 2021 an nan moman enben yon aktivite, yon pwogram ki pote non Facebook Connect. Daprè Mark Zuckerberg, objektif la se mete an avan sa l rele Metaver ki se yon pwojè entènèt ki dwe rive genyen plis pase yon milya moun ki abòne ladan l e ki ap genyen pou l bay plizyè milyon moun travay nan 10 pwochèn ane ki ap vini yo. Instagram, Messenger, Oculus avèk Portal, donk ki fè pati de rezo Facebook la, enben yo ap kenbe non yo malgre chanjman donk gwoup Facebook la. Zanmi telespektatè, zanmi entènot, se la nou kanpe avèk sesyon enfòmasyon sa a. Nou remèsye w pou ekout ou ak atansyon w. Se te zanmi w frè w Mèt Enfo ki t ap sèvi w. Nou kase randevou demen, menm lè a menm chèn nan, si Papa Bondye kontan. A byento.